Bon, ou menm ki pap fè anyen lakay ou la, jan w ap gade nou la, sa ka rive w pa wè nou. Emisyon pa w la antre lakay ou, an gran jan e an penpan. Ou konprann? Donk, nou pral ale pou swit ki nesesè yo. Nou pral di w tout enfòmasyon, tout enfòmasyon an detay, frè e sè. An detay. Donk dabò, avan n koumanse, n ap salye kòlèg nou an ki bò kote nou an la. Wi, alo, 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 alo. M pa konnen si w ap tande m la oubyen w ap gade m. Si se sou tele, m konnen w ap tande m kanmenm. Si se radyo Gran Bèk, w ap tande m. Radyo Gran Bèk Dayiti, epi n ap salye w. Tout endividi k ap gade nou la. E pa moun non, ou di endividi. Wi, endividi. Kèlkeswa endividi ou ye a. Kèlkeswa endividi ou ye a, nou salye w. E nou, emisyon sa nou pa fè l pou moun, se pou endividi nou fè l. Wi, nou pa fè l pou moun. E nou pa fè l pou pèsòn tou. Ok. Enfòmasyon an detay, frè e sè. Poko bay li? On kout mato. Ale. Alèz. Enfòmasyon an detay, n ap gade Bedjine, frè e sè, ansanm avèk Kadilak. Anpil just bòt fèt. Sa w di m la? Anpil just bòt fèt. Bedjine ansanm avèk Kadilak. Non, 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 non. Anpil just bòt fèt. Ou gen enfòmasyon nan men w. Ou gen enfòmasyon. Bay enfòmasyon nan bon ti mamit. Wi. Aktyèlman la, yo pa ansanm. Hein? Dènye mizik Bedjine soti a, Kadilak pa dakò. Moun yo kite. Ah, Kadilak fache. Moun yo kite, moun yo kite. Paske li pa sipoze di sa nan mizik la. Men fò w konnen, Kadilak se yon nèg ki gen mès li ye. Se yon nèg k ap kriye pou manje, k ap konte grenn diri nan chodyè mèt la. Li gen tout mès. Li gen mès katrè, mès sizè, mès nevè, li gen tout mès yo nèt. An, li chante tout mès yo wi. Li chante tout mès yo nèt. Alepòk, alepòk, pou m byen di w, Kadilak pa t chòv. E nan fè mès, nan fè mès, Bedjine ba l yon kout chodyè nan tèt epi cheve pa ka pouse ankò. Ou gen enfòmasyon nan men w sispèk. Wi, cheve pa ka pouse ankò. Sa vle di kout mato. Wi, sa vle di kout mato. Cheve pa ka pouse ankò. Yon kout chodyè. W ap kraze mizik monchè. Yon kout chodyè, yon kout chodyè. Ok, tande. Bedjine gen enfòmasyon k ap, enfòmasyon k ap tonbe an detay. Ou konnen m konnen enfòmasyon yo. Non, non, ou gen enfòmasyon nan men w. Nou gen chinwa tout kote. Nou menm radyo Gran Bèk FM, nou pa menm Bedjine ansanm avèk Kadilak aktyèlman la yo pa ansanm. Poukisa yo pa ansanm? Se ke depi oparavan, nou te gen, kòman yo rele patnè a? Patnè kay la. Richard Cavé. Richard Cavé. Wi, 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 wi. Richard Cavé plimen Bedjine. Sa w di m la? Li plimen Bedjine. Depi nan premye mizik yo te fè a. Ah, li plimen Bedjine. Depi nan premye mizik yo te fè a. Ou pa wè, li pa ka jwe a kay. Bedjine pa ka jwe a kay, Kadilak pa ka jwe a kay. E Kadilak bat manzè sou sèn. Wi, wi, li bat li. Ki dènye kout gouyad Bedjine ap bay? Kadilak di non, li pa ka, li pa sipoze bay sa yo. Anben mèt la, nèg y ap bay pou Richard Cavé a, ou konnen li se yon milat li ye. Bagay pou ta bay lakay ou. Bedjine kwè nan milat mèt la, e sa m konnen. Nèg la w ap manje l nan men Kadilak. Tande, e e sa fè. Misye pale. E sa fè Kadilak pa fè nan. Misye rele m nan telefòn nan emisyon, epi yon lè m t ap fè emisyon la, e misye rele m, misye di m monchè, jan m wè bagay la la, Bedjine genlè ap kite m wi, monchè pa pale sa nan emisyon. M di non monchè, nou pa ka pale sa nan emisyon paske. E sa w konnen, e fò m di w tou. Bedjine renmen rale. Bedjine pa bon tou non, Bedjine pa bon. E, e, e! Ou aksepte sa? Bedjine, Bedjine. Ban m di w, gon enfòmasyon ankò sou Kadilak. Kadilak, lè l te kòmanse l pa t konsa. Lè l te fenk a Bedjine tou, li pa t konsa. Vwala, li pa t konn ap bat Bedjine sou sèn. Li potko milat. Se lè l aprann ke Bedjine renmen milat, Epi li li oblije al pase 7 mirak. Men koze, men koze. Li oblije al pase 7 mirak. Men enfòmasyon nan men nou la mezanmi. Men li. Wè, wè, yo menm. E nou k ap fè cho isit. E, Bedjine renmen redi ki cheve gason. Kadilak pa gen cheve. Pa gen cheve. Kadilak chòv mèt la. Kadilak chòv. E sa fè, wè, majorite mizik li fè oubyen majorite ti videyo l ap poste sou lòt bagay yo, ou wè l poste yon pil sèvyèt sou tèt li. Wi. Pou moun, pou Bedjine pa wè chòv la. Pou yo pa wè chòv la. Wi, l ap fè chòv la. L ap fè chòv la. Men gwo koze. N ap wè chòv la. Kadilak nan pase pwotèj nan tèt li wi. N ap fè l retire l. N ap fè l retire l. Men cho. Mwen di nou sa pèp ayisyen, wè lè w bezwen cho, e nou k gen cho nan men, wè sa m di w lan. Radyo Tele Gran Bèk pa janm cho. Nou menm nou tèlman cho, nou tankou dife. Wè tankou dife k ap bouyi nan lanfè nou ye nou menm. Ou konn sa frè a, yo pa ka rive sou mwen. Hein? Gen de enfòmasyon m ap bay la, yo pa ka rive sou nou. Yo pa ka rive sou nou. E sa m di w la mèt la, e klè. Pa bezwen ka rive sou nou. Ale, paske wè mwen, m vin nan emisyon an la, m tou mache ak tout zam mwen. Dayè nou gen kòb, nou gen lajan nou free. Mwen Chalin mwen nan dom la, mèt la. M tou mache ak tout zam mwen. On nèg dakò l ou pa dakò l. Ou pa dakò l bwè pwazon. Ban m di w bagay mèt la. Wi papa. Ban m di w bagay. Men nou nan emisyon kounya la, ou pa ka rele nou. Ah. Oh! Nou nan emisyon kounya la. Kadilak ap rele nou la. Oh, Kadilak. Kadilak m pa pran apèl la. Kadilak, nou nan emisyon kounya. Nou live, nou live. Nou live. M pa pran apèl la. Nou live, nou live. Wi, nou live. Nou live e nou live la. Wi. Nou Kyèt mesye. Nou pa pran apèl la Kadilak. Kadilak m di w mwen okipe kounya mwen nan emisyon ou pa rele m twòp. Si w ap bwè pwazon Kadilak, tou al bwè pwazon. Paske enfòmasyon n ap bay sou verite yo mèt la. Ou pa ka rele m pou ap ofri m 10 milyon dola ameriken. M pa pran nan men w. Kadilak anba live la. Ban m bwè gaz pou 6 mwa. Misye ba like la wi. Misye ap like, misye ap like. L ap gade nou la. Mezanmi pataje, pataje, pataje pou enfòmasyon la. Wi. Gade enfòmasyon. Enfòmasyon tou. M pa di w bagay, m pa di w bagay la mèt la. Pèp ayisyen pa sezi. Ou konnen Kadilak mèt la, li peye, li peye, kòman ti bonnonm nan rele, nèg ki pa gen cheve bay ki gen popo dèyè tèt li a. Kòman misye rele ankò menm nan? Ah, Jimmy Danger. Wi Jimmy Danger, misye bay tèt li non Wòsta, m pa konnen Wòsta. Wi, gwo yanm nan, gwo yanm nan. Gwo yanm nan mèt la. Gwo yanm nan, wi, gwo yanm nan. Mwen pale Jimmy Danger, mèt la. An pa sa Jimmy Danger mèt la. Gwo yanm. Nèg ki bwè gaz pou siwo a. Gwo yanm. Nèg sa ka malad mèt la. Pa gen moun sa yo sou latè mèt la. Non. Mwen ap poze tèt mwen kesyon èske misye son moun ye? Oubyen yon endividi? Bedjine fè bwè lwil wi. Wi Bedjine fè l bwè li mèt la. Ou pa wè misye pa janm pale de dosye a mèt la. Li pa janm pale de dosye a. Yo peye misye mèt la. Chak jou nan jounal li pa janm pale de. Bedjine fè l bwè lwil. Wi. Bob se, m konnen ou menm k ap gade m la Bob se ou anba live lan la. Anba live la, rèd rèd rèd. Dosye Kadilak la. Nou poze rèd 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 mèt la. Dosye Kadilak la, fò touche l pou nou mèt la. Ay fò touche l. Paske yon bagay la ye la mèt la. Gen bagay la nou pa touche. Bagay la oblije pran laprès. L ap pran lari. N ap pale koze. Depi koze a vin la nan jounal sa la, l ap pran lari. Fò n bay pèp la bon enfòmasyon. Yeah, televizyon Gran Bèk FM. E menm Onorab Fantom mèt la. An m di nou sa. Onorab Fantom te plimen tou. Onorab Fantom wi. Mèt la. Hein? Onorab Fantom plimen Bedjine monchè. Plimen plat. Li te voye Bedjine monchè. Tansyon pral touye yo. Tansyon pral touye yo. Tansyon pral touye yo. Y ap fè kriz kadyak. Onorab Fantom son bon flannè. Misye son bon nèg li ye mèt. Konprann? Misye son bon nèg li ye. Bagay la bay pwoblèm wi. Malgre misye gen ti defo pa l tou, paske li vle pran fanm nan nan men Kadilak toujou, l ap fè ti jalou, e nou pa dakò sa tou. Fò nou di sa, Fantom ap fè jalou pou Bedjine toujou. Pou Bedjine. Non, men, banm di w sa byen. Mwen menm tou, bon lè Bedjine al dè pou l ban m yon kase, m pa vle pran l paske ou konnen Kadilak ki patnè m. Men Bedjine nan dous tou wi, fò m di w sa byen. Ou wè li dous. Kòman w fè konn li dous? Bon, nou gen fòmasyon nan men nou. Bedjine dous mèt la. Fantom di fanm nan dous anpil. Fantom te di sa tou. Wi, Fantom te di sa tou. Sou Facebook. Fantom te di sa. Fantom te di sa. Fantom di. Fantom, Bedjine dous anpil mèt la. Eben, kote Fantom sot a Rutshelle li menm? Fantom kite Rutshelle? Non, mwen, Fantom te gentan pilverize Rutshelle mèt la. Hein? Nou gen enfòmasyon nan men nou. Alèz! Men fò m di w sa tou, Rutshelle la son bèl ti fanm, li konn chante. E, non, l anfòm. Non, sa fò l bon. Epi, non, n ap ba l sa. N ap ba l sa. Li konn gouye. Li konn gouye tou. Li konn gouye. Pase, se alè de gouyad li ki fè patnè a ka chante mizik. E ba, pran swen li. Wi, pran swen li, jere li. Jere li, wi. Alèz. Poutèt gouyad yo, misye ap kriye mèt la. N ap ba l Poutèt gouyad, frè, l ap kriye. E jis kounye a la mèt la. Si m pa ba w manti, Rutshelle, si w ap bay Roody yon plimen, l ap pran l. Wè sa m di w la? Pa panse misye p ap pran l. E m ta swete bay misye yon plimen ankò. Misye yon kou. Mezanmi. N ap di sa nan emisyon an. E misye ap kraze fanm nan. Li p ap kraze emisyon an. Roody pa dòmi maten, minwi, lajounen, minwi kòm lanwit. Li pa janm tounen, li pa janm dòmi. Mesye, m pral ban nou enfòmasyon. Mwen nou konnen mwen mesye nèg yo patnè m yo ye. Roody son nèg m toujou chita kay Roody nou menm nou konn ap boukannen patat nou ansanm. Ansanm. N ap manje mango nou ansanm. Ansanm a Roody. Pandan se tan tou, son nèg ki soti ba wi. Wi. Non, men. Ou pa ka ba respè son nèg ki soti ba. Non, son nèg ki soti ba. Fò m bay misye respè. Depi nèg la soti ba, pa padap. Misye kwè nan tèt li papa. Misye kwè nan tèt li. Misye son egzanp pou jèn yo. Misye son egzanp. E si n bezwen ikon nan mizik ayisyèn, nou ka pran misye. Egzakteman. Nou ka pran. Nou ka pran. Nou ka eseye pran. Wi, nou ka eseye pran. Wi. Menm ke pwoblèm m gen avè l li menm, se ke lè l te soti ba, sou te nèg nwè l ye. Men kounye a m wè l ti mirak. Non, la, ou di, e pa menm ou ye, m pa vle di sa. Nou konn di sa nan emisyon an. Nou te di sa. Ou di sa. Epi misye ki ta pase kann nan ankò. Li mele, kòman yo rele bagay la? Li mele lalwa ansanm avèk 7 mirak. Wi, ah wi. Ah, li konn bagay yo byen. Ou gen enfòmasyon nan men. Li konn bagay yo byen. Ou gen nan men mèt la. Non, ou konnen Rutshelle te renmen nèg wouj. Se sa fè ou di ou te oblije pase krèm. Pase krèm. Wi, pou l te ka retounen a Rutshelle. E pa m di w sa la. Wi. Rutshelle met vè kounya paske pa bliye Rutshelle te pran kou nan je. Rutshelle e vè l mete kounya. Wi, e. Bagay la fè Rutshelle mal kounya. Men kounye a, ou di pa ka dòmi tou, bagay la tèlman fè l mal. Bon, mesye, jiska prezan y ap pale de bagay la. Mesye Chita, m pa konn si e regade ou t ap regade nou, men ou t ap gade nou. Ou pa gen anyen pou fè paske m pa kwè si tèt ou te dwat. Menm jan emisyon an di l la, e tèt pa dwat. Ou konprann? Radyo, televizyon, ou konprann? Gran bèk d'Ayiti. Gran bèk d'Ayiti. Epi w ap gade nou la. Wi. Bon, emisyon an sanse rive nan bout li. Donk, ou menm ki t ap gade nou, ou menm ki t ap tande nou, pa bliye abòne, like, e si w kapab tou mèt kòmante, sa se volonte w, si w vle. Ou fè l si w vle, si w pa vle tou. No judge, but nou pa vin la pou fè epav nou menm. Ou menm ki t ap gade nou, nou sispèk radyo a di chay, nou oblije fèmen. Fèmen live la, televizyon an di chay, moun ki t ap tande nou yo, televizyon an di chay, nou oblije fèmen live la. Alèz. N ap retounen a emisyon an. Epi yon dènye bagay, yon dènye bagay. Kadilak, ou pa bezwen rive sou mwen. Paske m mache a tout plonm. M mache a tout plonm, ou pa bezwen rive sou mwen. Nou gen bagay nan men nou, Kadilak. Nou gen bagay nan men nou. Ou pa ka rive sou nou mèt la. Ou pa ka rive sou nou. Kadi, kout klou sa la, zanmi m, t ap ba w klou a nan chòv la dwat. Wi. Biw, rèd rèd. Sa yon galil li ye mèt la. On galil wi mèt la. Mwen mache a tout zam mwen nan emisyon an. Pa nan respè. Ya. Ok. Nou fèmen bagay la.